Dji, fòk ou antre Fima anndan. Fima! Kaka ya! Dat sa w di w pral achte bagay sa w poko ka soti? Ok. Anben, ou gen yon tèt cho, m pral achte bagay la, m pa t planifye. E pa de mizè m ap pase la non, anvan m resi bagay la. Ebyen tèt ou te cho, kounya tèt ou poze. Ale achte l. Ebyen m pral achte l wi, sa w gen w cho konsa? M ap di w al achte bagay la, oh oh. E kòm m di w m pral achte l, ou pa oh oh. Ale. Bon pa la frè ki fòse m konsa. Anben ou ta fè m di yon bagay. Isi yo anpil. Tout sa e li menm wi, m di l pa fòse m wi. Katalia ou fè m, ou fè m, ou fè m bliye kòb la Katalia. Kòb la w bliye? Wi. Ebyen ban m lonje l ba ou nan twou a. Mèsi. Anben 1000 dola mwen ban m sèlman wi. Bagay la e 4000 dola l vann wi. Fima m al achte l kredi. Kòman pou m al achte kredi a? Ban m gen kòb lakay mwen m al achte kredi. Fima m di w al achte bagay la. Ala pòt la mal pou l ouvè tou Katalia. Katalia ouvè pòt la m pran kòb m al achte bagay la tande Katalia. M pa nan jwèt timoun sa non Katalia ouvè pòt la ban mwen. M pa di w al achte l kredi? Lage pòt la non, ou fè fòs avè m. Se mwen k ap ba w manje. Misty. Pa prete non Besti paske m renmen wè l ap fè bri avè w. Mwen depi m annik vire ou tou gon bann besti k ap vin wè w la. Besti e sipriz li ban mwen. Mwen m sansib pou mennaj mwen, fò m verifye besti mwen menm. Sa sa ap fè m la? Gad kòman w bò tèt besti w zorat. Mwen besti ap manje bò tèt li wi. Epi l fè ala gason wi. E koup prefere l cheri. An. Enben besti mwen mwen pou Katalia wi, ou sanble l wi. Enben ok mesye, m ale besti. Enben ok besti. On lòt fwa. Dakò. Besti w la zuzu anpil. Katalia, e m fon lòt ide. Genlè ban m ba w kòb la pito pou w ka al achte bagay la. An enben ok. W ap mande kredi pase kòb la m foure l anba yon tè anndan la. E kò w te di w al achte kredi? A anba tè m foure l. M pral pran tan anvan m resi jwenn li anndan. Enben ale non. Ban m antre al achte bagay la. Mesye gad kote fim ap pa kenbe m.